fè 1 è. Pitit la vin sot lekòl la, pa wè sa m pral ba li. Mwen pa gen anyen k serye non pou l al lekòl. L al nan yon poul a bon, men lè a rive pral vin la, mwen poko wè sa m pral fè kite pou li la Jezi. Pa konprann non. Bon, e ou menm k ap plede plenyen pale konsa wi, gad kòman w fi ye. Kòman plenyen, yon timoun wi Christie, yon timoun li ye. Men ou pale twòp, ou pale twòp. Pa kesyon de pale twòp, timoun nan lekòl nan lè sa, lè l pa rive la, m pa menm fè anyen kite pou li, lè l rive la li tou grangou wi. Ou pa, si w te yon bon fi, chak ti kòb m ba w, ou t ap sere ladan yo, ou chita la, Kisa w bay? W ap manje tout nèt yon sèl kou, bay, ou pa menm sere pou de, ki bagay sa? Pa pale pou vwazen an tande non. Pa pale pou vwazen. Non, pa pale pou vwazen an tande. Ki kòb ou bay? Avan yè, avan yè m ba w 1000 Ou konn sa m ap fè? Men sa m ap fè kounya. Kisa? Lè w ban m kòb yo, m p ap al achte non, m ap voye w al achte pou w achte pou konn kòman bagay yo ye kounya. Oh, m poko gen anyen lakay ou a. Ni menm tou, m pa gen ni anyen lakay la la. Depi m maten m grangou m poko manje. Mwen menm, e kòman m ye a, m poko manje. M pa konnen sa m manje. M kwè ti. Ni menm tou, depi m maten m poko manje ni anyen. M pa menm ka travay. Paske ni menm m pa gen ni anyen lakay la la. E pa sa E paske w wè chak sa w ban mwen, m degaje m avè l, m kreye yon fason pou m fè yon bagay avè l, m pa vle ba w e sa k fè lè w wè kounye a w ka vin di m konsa w bon pou m fè ekonomi ladan l. E mwen fè sa, m twò bon moun. Fò w met sa nan tèt ou tou. M konnen w di w al legliz. Wi, m al legliz. Mwen menm ki pa al legliz, ou toujou di m al legliz, mwen menm ki pa al legliz. Men ou menm si w al legliz, fò w kapab gen kèk memwa lapawòl Bondye anndan ou. E pa memwa lapawòl Bondye pa gen. Si ti pitit la sòti depi maten. Men timoun nan, pa bliye se yon timoun li ye, se nou l genyen. Imajine w maten an, kisa m te bay timoun nan pou l ale lè l vin la? Men li pral fè inè timoun nan pral vin la, mwen pral fè manman m tou grangou. Chak lè l rive di m li grangou, pou l kòmanse a fè m mwen menm. Men manman li pa fè m mal tou tande manman. E pa sa M konnen w di w se kretyèn ou ye, m konnen w di m se kretyèn ou ye. Ou pa kwè nan Bondye. An men sa vle di kwa paske m kretyèn men m pa ka grangou, timoun nan pa ka grangou. Men Bondye ka fè mirak tou cheri. Bon, pa di sa non, Bondye pa ka fè mirak paske m pa limite Bondye mwen menm. M pa limite l, men mwen kè m pa fè m mal pou mwen non, kè m fè mal pou timoun nan, lè l antre la pou l pa jwenn anyen an. Men ban m di w cheri, se nou menm sa kretyen k ap fè yo pale lòt kretyen yo mal la. A ou se kretyen. Men m pa pale Bondye mal non cheri, Men ou plenyen twòp. Les chrétiens de nos jours yo plenyen twòp, sispann plenyen cheri. Bon, lè timoun nan vini, Oh. l ap pi fasil pou m plenyen nan pye m ke l plenyen nan pye l. E sa fè w pa konprann mwen an. Ou ale vin la, manman m grangou, manman w pa fè anyen, men l ap difisil pou l vin sou ou wi. Paske m pa plenyen. Ah, e pa paske w pa plenyen non. Sa pa depan de karaktè w gen anvè timoun nan. Ki karaktè? Tout bagay se mwen menm, se mwen menm, se mwen menm. Ah. Mwen menm m kwè nan Bondye. Menm si w wè m pa al legliz men m kwè nan Bondye. M kwè nan Bondye wi. Ou pale twòp ah. Pou te gentan rive tou wi. Genlè li rete tou sa e lè pou te gentan rive wi. Timoun nan ap sot lekòl, li avèk ti zanmi. An pa bo papa w. Sa nou tou la man. An mwen pa di sa. Nan ki kote ou te rete Chris dat sa? Kòman w ap mache a m pa di w depi w sot lekòl fò w te m voye w depi w lage se vin nan kay ou dwat oubyen travay. Talè, Chris, kote w jwenn kòb sa? M pa konnen mwen. Kòman w pa konnen? Ale. Kote w jwenn li? Kisa l ye? Kisa l ye? Gad yon istwa. M pa t voye Chris lekòl a kòb non. Chris, èske w konn pran bagay moun? Bon, w konnen m pa konn pran bagay atè mwen. Men li. Men sa se 4000 goud sa ye, men sa se 4000 goud. Kote l jwenn li? Kote l jwenn li? Ou ta nan valiz madanm nan? Non. Kanpe la cheri. M te di w m kwè nan Bondye, pa vre? Ou konnen Kris, li p ap janm fouye men l nan sa ki pa pa l. Menm lè timoun ou konn ap fouye men l nan bagay, men pa konsa pou timoun nan li vini tou. Ou menm ou se yon paran paske ou pa gen ou pa pou kont pou kont ou. Non, e pa vre. Fòk kesyone timoun nan tou wi. Non, Kris pa manyen afè moun. Ok. Kris pa manyen afè moun menm ditou. Mande timoun nan leve. Kris pa manyen afè moun. E m konnen m kwè nan Bondye. Kris, èske w kwè kòb la? Ou pa konn kòman w fè nan maliv. Pa gen moun ki te lonje kòb ba w nan lari a. Ou pa jwenn kòb atè. Ou pa t al nan valiz okenn timoun lekòl la. Amè cheri, tande ban m di w. Talè a m sot di w konsa, jounen m ap pase wout pou pa gon mirak ki fèt lakay la. Ebyen Bondye menm ki met kòb sa nan valiz mwen. Men al fè manje. Jan m te grangou la. Al fè yon espageti pou mwen, fè rapid, fè rapid. Kris, men valiz ou men. Ale, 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 ale. Mèsi Bondye, mèsi. Bondye t voye l la. Mèsi Jezi, mèsi. Li ret bon ti pilay. Sata, no, Jesus, yes.